Byenvini sou paj Petrichor 509. Mwen se Skendy Rancher. Mwen kontan rewè ou. Moun Chili, Brezil e toupatou nan mond lan. Plant k ap domine aktyalite a jodi a, n ap pral pale ou de Greta, ke yon dokimantè yo soti sou Greta epi pou nou kapab konprann kiyès ki Greta pi plis toujou. N ap pral devlope pwen sa ansanm avè w. Greta se yon ti jèn ki gen yon vizaj ti bebe. Li soti nan peyi Suèd. Greta ki ap parèt e grandi devan kamera yo avèk yon pannkat ke li menm ki soti nan lise. Greta an grèv pou klima. Greta ki genyen 16 zan, li se yon militant ekolojis, l ap pwoteje planèt la pou planèt la pa kraze nan men tout moun. Avèk yon aparans ke li pa sanble l ka menase pyès moun. Prepare l pou yon randevou mondyal ki pral gen avèk yon seri de bann chèf eta ki nan mond lan. Tout sa yo se sou plan klima pou pwoteje planèt la, pou nou pa detwi planèt la. Lè Greta parèt devan kamera yo, devan jounalis yo, li toujou di ke menm si n ap fè tout bagay, si nou pa dèyè pwoteje planèt la, anyen pa gen pyès enpòtans. Il y a seulement quelques semaines. Greta chak vandredi, li deside pa ale lekòl pou l fè grèv devan palman nan peyi Laswèd pou yo kapab pwoteje klima, paske li menm li santi l se yon militant pou klima, ok. E nan moman sa ke l ap fè grèv sa, se nan ane 2018. E Greta kòmanse ap pibliye ideyoloji sa ke l gen an sou tout rezo sosyo yo. E depi lè sa, sa vin fè yon bon tole sou rezo sosyo a, sou zafè klima. Tout moun tonbe ap swiv Greta. Milite ke l ap milite pou klima, li rankontre avèk anpil moun ki enpòtan nan FMI, avèk anpil gran chèf nan mond lan sou zafè pwoteje planèt la pou l pa detwi.